What up, what up, tout gang mwen yo, sa k ap fèt? Bon, m espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon videyo pou nou kote m pral pale nou de yon atis ki rele Lil Son. Misye ap evolye nan vil Gonayiv. San m p ap pèdi tan, n ap antre nan videyo a dwat, e ou menm, m ap ba w yon ti tan pou abòne, pataje, like, kòmante. Se konsa w ka ede nou grandi ak chanèl la, pou ankouraje nou ak travay n ap fè a osi. Jan m te di w la, misye rele Lil Son. Misye te fè yon freestyle. E freestyle sa ki ta pral fè anpil moun pale de li, e jiska mentnan misye kontinye ap fè moun pale de li toujou. Se a menm freestyle sa misye te fè aparisyon l nan mond mizikal la. E san n p ap pèdi tan, n ap pral ba w tande yon ekstrè nan freestyle la pou di kisa w panse de atis sa k ap evolye nan vil Gonayiv la. E pa bliye tou ou ka sipòte misye sou chanèl li an ki se Lil Son Haiti. Konsa n ap konn plis de atis la. Sou mwen tankou de kandida. Depi yo plis kwè nan goumen, franchman yo pap janm nan gou mwen. E pou yo ta vin tankou mwen, fòk yo sakrifye tankou mwen. Ti game sa pa gen pwa pou mwen. Si w jwenn de w pap jwenn twa kou mwen. Gen sa k ta vle kase kou mwen. Se Bondye m gen kòm sekou mwen. Freestyle sa met moun sou presyon. Talè m pral fè yon sipresyon. Yo kòmanse fè depresyon. Gen sa k pral tonbe opresyon. M met vil la sou gwo tansyon. Vil danje pa son wo tansyon. Si nèg yo pa fè atansyon, m ap fè yo fè sik atansyon. M ap boule lari a e w ka wè l pa yon diferans ant mwen menm ak lòt atis yo, gen anpil diferans. Kounya m deja klase kòm yon rapè de referans. Sepandan tout moun wè vibe lòt advèsè ya referans. Kot sa m fè la, yo gentan about la. Mixtape la poko menm soti men karyè yo about la. Se sa k fè y ap fè konplo pou yo ta devye nonm sa. Men m pa pè koz y ap fon feso pou glorifye non sa.